Bondye, ou tolere Ayisyen twòp wi. Poukisa? Tout kriminèl yo kriminèl la, se pou mwen fè lapli a fo 17 jou l ap tonbe san rete pou m wè kisa zam nan ap ka fè pou yo. Se vre lè yo bloke lari a, machin pa ka pase, men pa gen barikad tranbleman de tè pa ka jete. Pou kantite peche ti nasyon sa ap fè la, pou je yo san pitye epi w ap dòlote yo toujou, sa se achte figi sa ye. Tout aksyon yo fèt devan je w, tout san yo koule devan je w epi w pa janm di anyen, sa s on sitirans li ye. Se konnen w pa konnen kijan yo mechan wi, lè yo fin kidnape nou, si kòb yo mande a yo pa ka jwenn li, se sou fatra y ap lage kadav nou wi. M ap mande èske se wè w pa wè soufrans nou, èske se tande w pa tande kri nou oubyen èske se eksprè w fè? Nou gen plis dat antèman ke dat maryaj, tout ti jèn kounya lage nan vann sèkèy, menm chyen k ap viv Etazini pi alèz pase nou. Peyi a te mèt te gon komisarya nan chak riyèl, m p ap santi m pwoteje, paske vrè sekirite a se yo menm ki bay li. Lè bandi ap tire adwat agoch, nou tout kouri fèmen baryè, men depi m fèt m poko janm tande koton bal mawon frape pòt avan l antre. Bondye, nou pa kapab ankò, yo maltrete nou twòp, se moman pou manifeste kòlè w. Y ap boule moun tou vivan, yo panse s on bagay ki dous li ye wi, si w pa fè dife sot nan syèl la tonbe sou yo, kijan y ap fè santi doulè a? Ti bout tè sa twò modi, yon vye pèp imoral, ou mèt detwi yo menm jan w te detwi Sodòm e Gomò, men sèlman fò w ta tann mwen kite peyi a anvan. M pran w la. M pran w la wi.